Sa k pral gen la demen? Si w pa la, trust me, w ap regrèt. Jan bèl bèl, ah wi! On vye nèg kap mache plen moun pitit pa okipe yo on sanzave 108 ap pale. Zanmi fanatik Etchema yo fanatik atis lakay, prepare nou paske jodi a bagay la pap piti. Zen an pi rèd pase nenpòt moman nan semèn nan, se tankou chak jou nou reveye gen yon lòt eksplozyon ki soti nan mitan atis nou yo. Men sa kap fèt kounye a, se pa ti bagay piti. Depi lè K-dilak lage tizè mizik pou reponn Anie Alerte la, rezo yo vin tankou yon chodyè dlo kap bouyi sou dife san kouvèt. Ebyen Natacha pa te kite anpil tan pase li deside rantre dirèk nan jwèt la pou reponn K-dilak. Sa fè anpil moun di 2 moun sa yo se lèt ak sitwon yo ye reyèlman. Paske chak fwa youn pale, lòt la toujou reponn. Men sa pa fini la. Nou gen lòt aktyalite moman an, se Baky Popilè ki anonse albòm li 12 septanm kap vini la, kote jodi a li lage mizik ak tout videyo Envensib. Rete gade videyo a de kòmansman a la fen paske nou gen pou nou pale de tout sa yo pandan w pap bliye like videyo a, kòmante l epi pataje. Nou tout sonje moman kote Bedjine te sou sèn mikwo nan men kap fè cho epi li te lage fraz sa kote li te di. Kadilak pap kale, Kadilak pap kale, woy, paske l goute nan siwo sa cheri. Ebyen men se pawòl sa ki te pran vitès sou rezo yo tankou Facebook, Instagram tankou dife nan pay chèch. Depi lè sa, gen anpil moun k ap di Bedjine se fanm ki sòt nan etchemay la, epi ak anpil lòt vye pwopo toujou. Nou te genyen Shabba ansanm avèk bèl imaj ki te live kote yo t ap pran defans Bedjine. Bèl imaj li menm li te di li abitye ansanm avèk Bedjine depi nan lekòl klasik. Sa ka rive li manke moun nan antouraj li pou konseye li kijan l dwe ye lè l sou sèn, ak fason l dwe reponn kesyon lè l nan entèvyou. Nou gen animatè JMS ki se yon jounalis serye ki se sèl animatè Wendyy te bay entèvyou ki te live kote li tap pran defans Bedjine egalman, banm kite nou gade video a, na dim sa nou panse si sa animatè a di a se sa l ye reyèlman. E mwen menm m ti kras enkyè pou Bedjine nan nivo sa a. Paske ke nou rann nou kont de sa ou pa, gon acharnement kont Bedjine nan makèt la, pou mwen menm ki grav. E m ap mande m èske Bedjine gon rezo de soutyen ase solid, m konn de twa moun nan antouraj Bedjine, men m ap mande m èske antouraj Bedjine konprann sa a, Èske yo akonpanye Bedjine nan sa a? Èske Bedjine jodi a ap pale avèk yon pwofesyonèl sante mantal? Èske jodi a ekip Bedjine nan konsyan ke jodi a Bedjine se sib privilejye yon bòn pati de makèt la, e la m pa pale de Annie sèlman eksetera. Men Bedjine se kareman e yon moun ki pou pwoteje jodi a. Poukisa? Paske se te deja le ka lè albòm nan te fèk soti a. Depi lè mesye dam yo rekòmanse jwe a, gen yon defèleman. M ap gade dènye moun ki antre an lis, ki soti de nulle part, se Dena pa egzanp k ap tire a boulè wouj sou Bedjine. Men poukisa? Èske gen yon antesedan? E li valab avèk des influenceurs sou rezo yo, fanatik sou rezo yo, des moun ki nan près la e des artistes de toutes parts, tout moun pran Bedjine pou sib pandan yon sèten moman. Sa kapab yon bon bagay lè w gen yon karapas solid, lè w gen kapasite pou w remonte l. E sa raple m yon moman, e yo atake l sitou pa egzanp, nan difikilte ke l genyen pou li ise elokisyon l nan dimansyon talan pa l. Sa vle di, jan Bedjine konn chante, jan l fò, jan l dwe, yo estime ke l pa gen otan dezans pa egzanp pou li pale, li pa gen otan de fluidite nan langaj li, otan ke fluidite atistik li. Sa raple m yon ka ke nou wè deja anndan makèt la. Anfèt, pa gen anyen ki nouvo, nou viv sa yo deja. Malerezman, ankò yon fwa pou Bedjine, ra soutyen Bedjine genyen yo, pa egzanp, se pa soutyen ki prè pou retire Bedjine nan sa l ye a. Se moun ki prè pou akonpanye Bedjine jisteman nan sa l ye a. E se domaj. M pral ba w egzanp, yon bon, yon bon, yon bon animatè ke m gen anpil konsiderasyon pou li, se Gogo. Gogo se yonn nan moun jodi a ki epouze koz Bedjine, ki deside ke e l ap ede Bedjine, l ap akonpanye Bedjine, l ap defann Bedjine. Men malerezman, Bedjine e Gogo ap akonpanye Bedjine nan zen an. Sa vle di Bedjine e Gogo deside ke si yon moun atake Bedjine, l ap reponn ou, l ap frape w tou, eksetera. Donk l ap pwolonje zen an. Alòske Bedjine pa, m pa kwè li bon, li nan enterè Bedjine ke Bedjine ret nan zen an. M panse sa Bedjine jodi a bezwen, se yon moun ki retire l nan sa a. M pa kwè Bedjine bezwen yon moun pou ede l jere zen an. Alòske l'intervention de Gogo pa egzanp, oubyen le soutien de Gogo se vin ede Bedjine jere zen an. Donk se la la question de l'entourage ça se pose. Sa vle di ke moun k ap ede Bedjine jodi a, ou gen enpresyon ke yo vle ede Bedjine jere zen an. Alòske sa Bedjine bezwen, Bedjine pa gen tanperaman zen, swiv pou n wè. Bedjine fè dè pwovokasyon de tanzantan, li fè ti pawòl, men Bedjine pa, ou wè Bedjine pa alèz nan zen an. Bedjine pa alèz nan zen an pou 10 000 rezon, paske Bedjine pa gon baz solid nan HMI la. Kontrèman avèk tout moun ki sou sèn nan la jodi a ki fè klas yo nan makèt la, Bedjine vini, Bedjine vini, Bedjine vini nan makèt la, Bedjine vini de manyè izole, Bedjine vini san yon rezo de soutyen, san sipò, san asiz. Paske Bedjine pran bagay la nan mitan. Majorite atis fanm nou wè k ap mennen la, wetire Bedjine a Dena ke nou pa t konnen fòseman. Kou w pran Vanessa Désiré, li gen pase pa l, Digicel Stars, etc, li fè de twa bagay. Donk l ap kotwaye moun yo lontan. L al nan entèvyou, li nan près la, li konn moun yo, li konn pwomotè yo, li te avèk Toby, li t ap fè yon seri, lè m di avèk Toby a nan mizik. Y ap fè yon seri de bagay ansanm. Li gon rezo, li gon minimòm de moun ke l konnen ke l ka apiye sou yo nan makèt la. E ki byen avèk li pou atis ke l ye a, ki byen avèk li pou moun ke l ye a paske yo konnen l. Kou w pran Rutshelle, ou pran Anie Alerte, moun sa yo fè klas yo nan makèt la. Yo gon kote yo demare nan ba echèl la, moun te wè yo, y ap grandi, yo konn moun yo, y al nan entèvyou. Gen moun ki di, a kenbe la ti pitit w ap vini, m wè w, yo gon seri de zanmi, yo fè lyen, eksetera. Yo gen moun ki byen avèk yo vrèman e ki prè pou ede yo, pa paske yo se atis non, paske m konnen entèl lontan, m konn Rutshelle lontan, m konn Annie lontan, 12 ans, 15 ans d'amitié. Yo gen moun sa yo. Bedjine pa demare nan ba echèl la. Bedjine te nan ba echèl la men moun pa t prete atansyon a Bedjine, li te vrèman nan yon ti espas izole ap fè de bagay. Epi gen yon bon maten Bedjine eklate. Epi Bedjine se yon sipèsta jodi a, ki se yon gwo moso pwoblèm nan makèt la, pwoblèm antre gimè, e pa pwoblèm vre, sa vle di se yon gwo pwa lou nan makèt la. Men, tout moun jodi a ki otou de Bedjine, se de moun k ap fè biznis a Bedjine. Yo pa t zanmi Bedjine avan. Tout moun nèt ki otou de li menm. Manadjè, PR, tèl bagay, tèl bagay. Gen anpil lòt gwo pawòl ki toujou ap repete nan bouch anpil lòt moun. Èske gen yon klan nan HMI la vre ki kont Bedjine? Èske se vre gen gwoup moun ki vle wè l tonbe? Sèl kesyon m ka poze, se poukisa? Èske se jalouzi oubyen se politik mizikal ki genyen? Brèf, an nou tounen nan tèt zen an depi lè Kadilak lage tizè mizik la, Natacha ki genyen istwa pa li avèk atis la, chak fwa Kadilak fè yon mouvman, Natacha fè mouvman kontrè pa l li menm. Sa kreye yon batay vèbal sou rezo yo kote fanatik yo pran pati pa yo, yonn pou, yonn kont. Se konsa l ap toujou ye. Fè m kite nou gade deklarasyon Natacha li menm li te fè sou atis la. On vye nèg kap mache plen moun pitit pa okipe yo on sanzave san pidè ap pale de li echwe se ou ki echwe ou poko antre nan peyi ou gen DUI ou poko menm chita ou poko gen menm gen pye atè on lòt moun esplike m pa ka esplike l mwen menm ou poko gon pye atè ou nan DUI. Ou nan prizon ou gentan al nan ti kacho wi. Wal fè konesans ak kacho yo vin yo vin yo vin peye yo yo vin retire w wi nan chanm nan. Yo lage w wi. Sa wap vin banm kenbe la. Sa vle di nenpòt malpwòpte ou genyen foure l nan tiwa. Nan moman Anie ale ap kriye. Se li map pwomote. N ap antre dirèkteman nan retou Baky ak mizik Envensib. Gen anpil moun ki t ap tann Baky ki te kwè li pral rantre ak gwo kout plim, gwo punchline, oubyen ak petèt yon bif pou ka reponn Wendyy. Men se pa sa nou jwenn. Olye de sa, Baky vini ak yon stil ki pi dou, ki plis melodik, nou ka di nan stil amapiano. Gen moun ki apresye chanjman an, paske yo di atis la vèsatil, li ka fè tout stil mizik. Gen lòt ki fache. Nou ka di se konsa l ap toujou ye. Atant lan p ap janm ka fin konble tout moun. Ou menm, di m kisa ou panse nan espas kòmantè. Pou nou mete fen nan videyo a, se konsa zanmi m, fanatik Etchemay, fanatik atis lakay, Etchemay la pa janm dòmi. Yon semèn gen mizik, lòt semèn nan gen bif. E pafwa nou menm ka jwenn yo nan menm semèn. Nou gen yon teyat mizikal nan moman an nan Etchemay la k ap dewoule an dirèk devan je nou la. Men kounye a se ou pou ki di nou nan ki bò ou kanpe nan sa k ap fèt la. N ap fini videyo a ansanm avèk yon kesyon. Kesyon an se, èske ou panse Bedjine ka jere presyon klan ki gen nan Etchemay la? Si reyèlman genyen klan an vre. Men jan m di w, pa bliye like videyo yo, pataje yo, pou pa rate pi bèl sèn k ap genyen nan pwochen videyo a. Se te Atis Lakay, n ap wè nan yon pwochen videyo.